Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave, jodi a m tounen ankò pou m kapab prezante w yon nouvo videyo, men kòm ou kapab wè mwen ansanm avèk yon guest sou channel la ki se Brittany, kouzin mwen. Sa k ap fèt Brittany? Sa k ap fèt? Jodi a nou tounen pou nou kapab prezante w yon nouvo videyo, men kòm ou gentan wè nan tit videyo a, ou konn ki videyo ke li ye. Anvan nou kòmanse videyo an, si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w ka resevwa notifikasyon chak fwa ke nou upload videyo nou yo. Epitou pa bliye ale follow Brittany sou Instagram. W ap wè Instagram li an, li devan l lan la guys. So ale ba l love lan, follow li sou Instagram kounya la. Epitou si w poko follow m, pa neglije follow mwen. W ap wè tou lè de Instagram yo, yo devan nou an la guys. So jodi a nou pral fè Whisper Challenge lan. M konnen ki nou konnen. W ap pèdi. Ou menm ki pral pèdi. M konnen nou konnen kisa ki Whisper Challenge lan. So nou pral mete kas nan zòrèy nou epitou lòt la ap pale pou nou kapab devine kisa ke nou pral di an men. So, ou prè? Yeah. Ok. Alright, Brittany pral anvan men m ap fè l mete kas la nan zòrèy li anvan. Apre sa mwen pral pale. Is the music playing? Hey, Hold on. Cheve a, èske? Cheve a fò, a fò tande. Li tande sa m di, l ap tande sa m di an. What? You can hear me, right? Alright, you ready? Ok. Ok guys, m pral kòmanse avèk premye mo a. M ekri yo nan telefòn mwen pou m kapab konnen sa m pral di a. Alright, nou pral kòmanse. Premye mo a se mwen se Ayisyen. Ou kòmanse? Mwen se Ayisyen. Ou kòmanse? Yes! Ok. Mwen se Ayisyen. Mwen se Ayisyen. What? Kijan m rele? No? Mwen se. What? Mwen se. Mwen se Ayisyen. Sa m ap fè la? Mwen se. I don't know what you're saying. Ok, mwen se. Mwen se. Mwen se. Mwen. Se. Yeah, keep going. Mwen. Uh-huh. Se. Soti. No. Mwen se. The music is very loud. Mwen se. Bro, li pa ka tande m toujou non, m desann volim mizik la, wi. Ok, mwen, why you, gade, gade, l ap desann mizik la pou l ka tande. Gade. Go ahead, go ahead. I Ok, can hear you. Mwen se. Mwen. Se. Se. Ayisyen. Di l ankò. Ayisyen. Ayisyen. Yeah. Ah! Alright, that's what I said. You won. Jeez. More too. Go ahead. Why is it so loud? Ok. M ap di sa k ap fèt. Hold on, hold on. Okay, it's playing now. Go ahead. Sa k ap fèt. Huh? Sa k ap fèt. Ap. Sa w di m la? Sa k ap fèt. Sa n ap fè? Sa k ap fèt. Oh! Sa k ap fèt? Ah! Alright guys, nou 1 a 1 kounya. Brittany prale kounya. No, no, no. Ou pale twòp. Ah, gade, an pa desann volim nan. Monte l, monte l. Monte l, monte l. Ou pale twòp. Ou. Uh-huh. Pale ankò. Ou pale twòp. Ou pale twòp? Yeah. Alright, nou 1 a 1, guys. Ann kontinye toujou. Ah, w ap pèdi jodi. Mwen, ou menm k ap pèdi. Moun k ap pèdi an, l ap bo bidon dlo, tande. You ready? Ou prè? What? Ou genyen on gwo tèt. Say that again. Ou genyen on gwo tèt. Ou grangou? Ou grangou, David. Ou grangou? Huh? Ou genyen on gwo tèt. Ou. Uh-huh. Genyen. Gran. No. Gou. Ou. No! Ou genyen on gwo tèt. Ou genyen. Ou gen. On Oh, gwo tèt. That was not easy. That wasn't easy? No. Pou m ba ou easy? It's too long. Okay. You ready? Hold on, I'm trying. Okay. Mwen manje anpil. That's a long one. Mwen. Manje. Di l ankò. Mwen manje anpil. Ah. Mwen. M pa chonje mitan an. Mwen. Mwen. Manje. Aha. Mwen manje. Anpil. Anpil. Ah! You got this one. Alright, nou konbyen n ye? 3-2? Yeah. Okay. Nou 3-2, guys. Oh. Oh. Take your blood. Huh? Pran san w. Ou bèl? Pran san w. Granton? What are you saying? Take your blood. Pran san w. Graten? Pran san w. Pran san w? Yes. Ah. Take your blood. Take your blood. Alright. It's too easy. It's too easy. This one is not gonna be easy for you. Port-au-Prince. Sa di m? Ah, m konnen l pa konn sa, guys. M konnen Port-au-Prince la. Port-au-Prince. Port-au-Prince. Wow! Kòman ou fè konnen l? Oh. Hein? M pa konnen. Ou te ou tande sa m di a. No, That's why you cheating. It's my turn now. Alright. Hold on. Okay. Wait. Ki kouzin ou pi renmen? Kijan yo di w bèl anpil? Sa w di m la? Ki kouzin ou pi renmen? Ou pi renmen? No. Ki kouzin ou pi renmen? Ki mizik m pi renmen? No. Ki kouzin? Ki ougli? What you say? Ki kouzin ou pi renmen? Ou pi renmen? Ok, ki kouzin? Kisa ou pi renmen? Ki kouzin? What? Ou pèdi, ou pèdi. Wait, say it. Ou pèdi. No! Alright, say it again. Go ahead. Ki kouzin ou pi renmen? Oh, ki kouzin ou pi renmen? Men, right? Yeah. Ou mèt di, ou mèt di yo. Yeah, yo konn sa deja. E favorite kouzin mwen. Aha. Ok. It's not playing. Ann tann mizik lan, guys. Is it good? Li bon? Ha? Really? M pa ka tande w non. Ok, good. Ok. Abòne. Di l ankò, di l ankò. M konnen w pa konn sa paske w pa konn. Di l ankò, di l ankò. Abòne. Apa m ale? No! Abòne. Li pa konn mo sa vre. Abòne. Apollo. That's what I said. Abòne. Apa. No. A. A. Bòne. A. A. Bòne. Sa w di m la? A. A. Bòne. M konnen l pa pwononse sa vre. A. A. Bòne. Sa w di m la? Just give up. Abòne. Hold on, hold on. W ap pale vre? Yes, m ap pale vre. Ok. Ok, abòne. Al mouri. No, abòne. Amonik. Ah! Ah! That's what I said. Amonik, wi. No? Amonik, no. Abòne. You not gonna. Abon, yeah. Ou pa konn, you should give up. You like, abòne. Alimony. A. A. Bòne. You give up? M pa konnen. Can't give up then. Hey, hey. Abòne. Ah, m pa konnen. Ou pa ta konnen l vre. Sa, se abòne. M pa konnen sa sa ye. Okay, it's my turn now. That's your last one, right? Yeah. You finna lose. It's not playing. Okay. Go ahead. Wait. Pale non. Tann mwen non, m poko konn youn. What? Kote mennaj ou? Kote mennaj ou? That's so easy. What I say? Ou renmen mennaj ou? No! Ou gen mennaj? Kote mennaj ou? I can't hear you. I don't. Ou renmen mennaj ou? No, se pa sa m di. Kote mennaj ou? Kote mennaj ou? Yeah. Ah. Alright, so m gen, right? Yeah. So here you go. Drink the whole bottle. Tout dlo a? Yes, bwè l san w pa pran tan. Ou mouri? Ou pa mouri. Bwè l san w pa pran tan. Don't stop. Li genlè byen fasil wi. Come on, Brittany. Good job, good job, good job, good job. Ale non, ale non, ou prèske fini. Ou prèske fini. Tèt w ap fè w mal? Ou pa menm bwè tout dlo a menm non. Oh, li bwè. Li bwè tout bidon dlo a, guys. You good? Yeah. Alright. Alright guys, so se la ke n ap mete fen nan videyo an. M di w mèsi paske w te gade, man. Kòmante nan kòmantè a, fè m konnen si w gade tout videyo an, tout bagay sa yo. Epi tou, yeah, n ap kwaze lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Anvan n ale, man, pa bliye ale follow nou toulède a sou Instagram. W ap wè Instagram nou yo, yo devan nou an la, guys. Fè mal vre, wi. Fè mal vre. I'm sorry. N ap fè yon lòt challenge ankò, man. So, fè n konnen si w ta vle nou fè plis videyo ansanm nan kòmantè an. Jan m te di nou an, pa bliye follow m sou Instagram, pa bliye follow li sou Instagram. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Peace out.